Medam, mesye, n ap antre tou dwat nan moman koze a, kisa nouvèl la ye? Fòk nou di w yon deklarasyon ki choke anpil moun, n ap di tèt nou èske se vre? 4 ougan ki di ke yo menm y ap met tèt yo ansanm, yo pral chache bawon plenn nan e mennen l bay lapolis. An palan de lapolis, zanmi entènot, fòk nou di w nan dènye mouvman ki fèt nan Tigwav, bilan yo pa t fasil ditou. Gen anviwon moun ki mouri ak yon dizèn lòt blese. Akoz fason polisye ap tonbe tribò pa bò nan dènye tan sa yo, anpil pitit polisye ap grandi san papa. Anpil timoun ki te deja pa t gen manman, ki te sèlman gen papa yo ki polisye, ap grandi tankou yon òfelen. Bagay sa a bay gwo kè sote. Bagay sa a bay gwo panik. N ap di, ou imajine w yon nèg se tèt fanmi l, li mouri pa gen okenn asistans. Kisa Leta di nan sa? Nou pral fè yon ti pale avè w tou kout zanmi entènot. Lapolis nan Bon Repo pwosede ak arestasyon Lira Jandal. Misye se manm yon gwoup k ap opere nan Kanaan. Misye gen 42 zan sou tèt li. Yo arete l akoz non l ta site nan divès zak malonèt, tankou brakaj, vòl, detounman kamyon ak divès lòt ankò. Yon lòt bò, fòk nou di w gen yon sekirite Mèt Josué Pierre Louis, sekretè palè nasyonal. Enfòmasyon ta fè kwè ke nan Tigwav ki ta touye yon jèn gason. Kisa ki ta lakoz misye fè zak sa a? Nou poko konnen jiskaprezan, nou kontinye ap chèche bon jan nouvèl pou ou. Se kèk nan pwen sa yo k ap fè gran esansyèl nan jounal sa a nou pral devlope avè w kòm mwen. Tande koze se medya pa w la. Abòne ak paj la tout kote pou pa rate anyen. Vwala zanmi entènot, jan nou t ap di w li an la, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante l. Misye rele Lira Jandal, aje de 42 zan. Sa vle di se pa yon timoun piti. Lapolis arete misye nan dat 28 out pase a, nan Bon Repo, akoz misye ta patisipe nan brakaj, nan vòl, nan detounman kamyon. Bon, n ap pale a la, misye nan men lapolis pou swit jidisyè yo. Sitwayen sa a ta fè pati de yon gwoup k ap opere nan Kanaan. N ap raple w nan dènye tan sa yo, ti mesye Kanaan yo ki ta bay anpil, anpil pwoblèm zanmi entènot. Antouka, yon lòt bò, jan nou t ap di w li an la, José Pierre Louis, non misye ap site depi avanyè. Mèt Josué Pierre Louis se sekretè Palè Nasyonal. Misye gen yon sekirite l ki ta asasine yon jèn gason nan Tigwav. Jiskaprezan, nou poko konn ki rezon, poukisa, èske se yon ak pèsonèl, èske misye fè l pou yon rezon byen detèmine, nou poko konnen. Nou kontinye ap chèche bon jan nouvèl, bon jan detay pou ou. Yon lòt bò zanmi entènot, yè, pa bliye, nan Savann Pistach, genyen yon polisye ki rive mouri. Misye pran bal nan komisarya a, pandan nèg ak zam te atake komisarya a, yon 26 èm, misye pran bal, l al mouri sou kabann lopital. Gen anpil polisye nan dènye tan sa yo ki gen gwo kè sote pou fanmi yo, pou fason y ap kite pitit yo ak madanm yo, si toutfwa yo ta tonbe nan batay. N ap raple w ke Elysée Félix a antere lendi pase. Lendi an, se te antèman Elysée Félix nan akademi. Ebyen, nou te remake ti pitit Elysée a ki t ap resite tankou se te yon pwezi oubyen yon powèm kote l t ap di papa l ale an pè, bon vwayaj. Men ekoute, m ap gade yon lapèn, yon tristès. Domaj, sa l fè a, l poko gen gran kapasite pou l konprann. Men, ti pitit sa, ki avni l demen si Dye ve si l pa t gen yon bon manman? Ki avni l demen si Dye ve si Elize te tèt fanmi l e yo pa gon moun ki pou reponn? Paske, nou konnen nan lapolis la, reyalite a, depi ou fin mouri, apre yon ti tan, yo koupe chèk ou. Alòske, pa ta dwe konsa paske polisye a mouri nan kad travay li. Fòk fanmi l omwen ka gen yon minimòm pou yo ka di oke, li te patisipe nan yon enstitisyon, li te fè pati de yon enstitisyon. Kounya la, kòm li mouri nan travay li, y ap ede fanmi an. N ap raple w ke non ansyen DG Léon Charles site kòmkwa l ta detounen plis ke 15 milyon de goud kòb ti chèk, ti kat la, kòb chèk pou l te bay paran polisye ke yo pa janm bay li. M pral di yon bagay ou petèt pa t konnen. Genyen limaj Gaslin. Misye se yon polisye ki te fè pati de udmo ki te mouri nan Dèlma 6. Ebyen, lè fanmi misye ale nan DG pnh, Léon Charles alepòk ki te DG, di ke yo p ap ka bay chèk la. Menm nan mwa misye mouri an yo pa bay chèk la, paske misye pa t gentan gen pitit. Sa vle di manman, papa, sè, frè misye te gen sou kont li, sa yo pa itil anyen. Donk se pou m di w ke anpil polisye jounen jodi a antre nan lapolis oubyen rete nan lapolis pou defann yon bout viza epi lage pye yo. Antouka, jan nou t ap di w li an la zanmi entènot, ta sanble bawon plenn nan pran nan cho. Èske 4 ougan sa yo ap kapab fè sa yo di a egzakteman? Fè ke bawon plenn nan twouve l anndan dcpj. Nèg yo la ki di ke yo vini men yo pa vini pou yo jwe. Yo vini pou yo pran tè bwa ak pa pè vapè, mennen l bay lapolis. Antouka, sa w pral tande a la a se pa nou ki envante l, ou pa ka pa etone. Gason, konson met ansanm, nou bezwen manchèt avèk mouchwa nwa avèk lim nou nan men nou, nou pral pran lanmò 100 jou san mare, san anyen pou l mache dèyè nou pou n al bay li an dcpj. Kòman sa? Wè, nou pral pran li. Kote li al yon kote k rele tèt sous. Tout sòlda l yo ap ret bèbè, yo pap kou yo wè nou tout ap kouri, yo pa kap menm fè anyen, nou pral pran yo. Nou 4 ongan. Nou 4 senpleman k pral pran yo. Ok. Gen yon nèg ki sot Mòbè Kochi. Gen youn ki soti lan zòn Laviktwa. Laviktwa. Apre sa, nou menm nan Mayisad, epi yonn nou pral pran misye. Sa vle di nou 4 ongan la, nou pare pou n al pran lanmò 100 jou. Pou n al pran lanmò 100 jou. Nèg Mòbè Kochi a, misye pran lajan madanm ni k ta pral vin achte, yo vyole l. Ok. Misye vekse. Ok. Misye rele nou kòm nou menm se yon nèg ki reskonsab Plato Santral. Trè byen, trè byen, trè byen. Misye di nou konsa pou n al pran l. Men, nou t ap gentan pran lanmò 100 jou a. Nou te rele yon gwo otorite ki an fonksyon. Li te di nou non. L ap ba nou 30 mil dola. Sa w di m la a? Pou nou kite sa. Men m p ap lonmen non l non pou yon rezon. Li ap ba nou 30 mil dola. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Wi, li ap ba nou 30 mil dola. Apre sa, li pa janm bay anyen. Men nou menm kounye a nou 4 ongan la. Nou met ansanm, nou pral 4 ongan, nou met ansanm la pou n al pran lanmò 100 jou. Pou n al pran misye. Nou p ap menm mare l, nou p ap menm anyen. Non! Nèg ke mache dèyè nou pito pou n al bay li. Èske nou n ap annik parèt, li mache dèyè nou. Pou n al bay li an dcpj. E zam misye yo, sa n ap fè avè yo? E èske nou raple nou Ti Jan te di lanmò 100 jou pa rete? Zam konn 40 jou, li konn bèbè. Men nou pa ba w jou non la, men m pa kwè semèn nan ap fin pase. Semèn sa wi nou pral pran misye kanmenm. Sa n ap bezwen pou sa? Sa n ap bezwen la, nou bezwen manchèt. Manchèt. Nou pale dyaspora yo. M gen dyaspora ki te sipòte m tou. Ok. M gen yon nèg ki rele Jean Conserve. Ok, Jean Conserve. M gen Jackson Belizaire. Jackson Belizaire. M gen Edwin Charles. Edwin Charles, moun sa yo sipòte w. Nèg sa yo te sipòte m. M tande mesye la byen wi. Ok. N ap ede nou. M tande gen yon prim ki yo te dyaspora te di y ap bay. Prim sa se Dominique k ap jwenn li avèk lòt nèg yo kwè. On prim, on prim. On prim y ap bay pou moun ki pran. Lanmò 100 jou a. Men nou menm nou p ap tiye l, nou p ap fè anyen. N ap pran l, nou pral avè l. Donk nou pral pran lanmò 100 jou. Nou p ap menm mare l. Non. L ap mache dèyè nou. L ap mache dèyè nou tankou se yon kabrit. Wi. Epi n ap mennen l nan dcpj. Nan dcpj. San frape, san. Ou kwè w ap ka kenbe bagay sa tèlman pèp la pral aklame w. Se yon gwo deklarasyon w fè la nan peyi a la wi. Ou genlè pa konn sa w di a la Dominique. Sa nou di a nou konnen. Oh! Dominique imajine w grenn jou. 4 ongan devan. Lanmò 100 jou dèyè epi pèp la dèyè. Tout nèg yo t avèk nou pa manchèt nou yon ti bout baton met siyen lan men nou. Epi pou ap mennen lanmò 100 jou nan dcpj. Se gwo koze w di la wi. Gwo deklarasyon w fè la maten an la wi. Ou konnen lanmò 100 jou pa timoun tou? Li pa timoun, li pa timoun. Sa wi. Pi gwo pou yon nonm se ret trankil. Li pa timoun non. Mèt la ap tande w wi. Pi gwo pou yon nonm se ret trankil. Ret trankil. Ok. Depi w ap vèse san. Depi w koule san. Anlè sa k ap fè w vèse san an, l ap vire do ba ou wi. Ebyen. Ok. Donk ou panse li rive nan faz la la? Wi, li rive nan faz la. E dènye lè misye pou li. Dènye lè misye. Donk ou klè sou bagay sa? Ou klè sou sa? Mwen fin pa, bon si m pa klè, m pa ta vin devan. Kounye a la, lemond antye ap gade m la wi. Oh, lemond antye gade. Gade. Videyo sa, se yon videyo k pral vire nèt. Nou bezwen anpil manchèt tou apre sa. Konbyen kès manchèt wi? Fò peyi a delibere kanmenm. Fòk li delibere, trè byen. Men Mario Andresol! Tande sa m di w la, non m rele Dominique Eric. M pa kache non m rele Dominique Eric. Nou bezwen w pou vin dirije peyi a kòm yon gouvènman pwovizwa. Ok, Mario Andresol. Ou pa fè plis ke 2 zan non. Mario Andresol. Pou fè eleksyon. Trè byen. Mario Andresol. Si Mario Andresol te la, yon nèg ki sevè l ye wi. Trè byen. M pa janm pale a misye non, mwen k ap di sa. Ou pa konn misye menm? Mario Andresol, m ap ba w nimewo telefòn mwen si w vle rele m. Trè byen. 44 76 91 41. Eben. 44 76 Lanmò 100 jou ka rele w wi. Ah, li mèt rele mwen, menm ah, m fè wi sa. Lanmò 100 jou mèt rele m wi. Ah wi, sè. Ou mèt rele m. Ou pral di misye ke w vin chèche l. Nou se Tande Koze. W ap di misye mete l pare, w ap vin chèche l. M ap di misye prepare l, bon si l rele m, m ap di l ki jou m ap vini. Wè. Ou rèd sou sa wi. W ap di ki jou w ap vini wi. Nou 4 k ap vini. Nou 4 Lanmò 100 jou wi, nou 4 la. Nou 4 la k pral pran misye. Lè a rive. On ongan Mayisad, on ongan Piyon ki se ou menm, yon ongan Mònben Kochi, lòt la kote l soti? Lòt la soti Piyon. Piyon. Nimewo a se 44. 76 91. E nèg, wè menm gen kamyon m ki kanpe la, m konn al bay kleren tyòt, m pa ka ba li. Ou pa ka ba li, yeah. Gen defwa m landye. Konbyen nimewo ou ban m la? Lè m vin isit la, se ou k konn delibere m wi lè m prale. Wi, se vre, se vre, se vre. Se ou menm ki konn delibere m. Se vre, se vre. Yè maten menm nan jodi a e kou pa w wi la. Konbyen nimewo ou ban m la? 44 76 91 41. 44 76 91 41. 41. Eben. Bon, antouka, peyi ap tann ou wi. Non. E antouka, ou fè gwo deklarasyon nan peyi a. Donk lanmò 100 jou mèt rele w. Mwen lanmò 100 jou mèt rele m. Men telefòn mwen la, mèt rele m kounya. Wè pwoblèm menm. W ap ba misye jou w ap vin chèche l la. N ap bay misye jou l ap vini. E si misye rele w se erè l fè paske w ap gentan frèt li. A. Lè konsa kote m ap pale avè l la, misye ap pipi sou li. A ou gen tout pouvwa sa a, ki lwa w sèvi? Nou sèvi yon lwa ki rele Mèt Bakoso. Nèg janbe malè gason Belizè. Mèt Bakoso. Nèg janbe malè gason Belizè. Donk se pa nèg ki jwe. Si w vle m ka mèt fon ti chante misye pou tande li. An nan fon ti chante mwen. Bakoso kote w te ye m deja devan deja m deja devan deja mwen pap tounen dèyè. Di Bakoso kote w te ye lan savo m soti benyen. M di marele marele gason Belizè. Pote mwa sekou lèlmi bare mwen. Si tout fwa mèt Bakoso antre mwen pap mouri ankò pou jamè. M ap di nou, si nèg yo vle rezoud pwoblèm peyi a, lan yon segonn li rezoud wi. Lan yon segonn. Nèg yo pa vle. Avèk mistik peyi a. Wi, peyi a gen mistik. Mwen nan m di sa nou gen mistik. Mwen m gen yon jaden la yon kote ki rele anba gwap. Nèg konn antre anndan jaden an. Yo koupe yon bout kann oswa yo pran yon bagay yo pa ka ba li non. Lè m vini m wè yo la m wè se yon ti bout kann. Yon jaden w gen wi. Wi, yo antre yo pran yon ti bout kann yo pa ka ba li. Wi men kòman. Epi jaden w ko gen yon moun, depi moun antre nan jaden an li pa ka soti. Ou pa kab soti, dayè pa mwen ki voye w. Men jaden an bare nèt. Bare, li gen yon baltado kote pou antre, pou antre nan jaden an bare nèt. Afè soti a jamè. Wi, kite m tande pawòl. Wi men ou gen yon gwo pwoblèm. Kòman nèg yo te fè pran machin ou ak tout moun ladan l? Wè l tchwe tout. Li tchwe tout wi. Li tchwe tout. Yo te pran machin nan men yo pa t pran m nan menm. Non yo pa t pran w. Yo pa t pran m. Si yo pa t pran m, e lè sa m te vin nan radyo a. Ou kab pran machin yo pa t pran m, m pa t prevwa si nèg t ap fè sa. E m di w se pitit mwen ki te lakòz sa, ki te di papa fò w antre nan advantis, fò w konvèti. Vwala zanmi entènot, se la n ap mete yon fen ak jounal sa a. Jodi a se mèkredi, bon mèkredi tout moun, fè anpil pridans nan lari a. Toujou yon plezi pou n pote tout dènye nouvèl yo pou ou san voye monte. Nou se Tande Koze.